Lari a cho, lari a cho, tande, m p ap rete, tande, n ap pale, tande. Enben ok, n ap pale. Enben ok, pa gen pwoblèm, pase lari a cho, n ap pale. Dakò, dakò. Bandi, sa w genyen? N a gentan pale, n a gentan pale. Mwen te tou cho, papa, sa k pase? Frè, m te pale w, m te di w piti sa yon danje l ye, papa. Pa moute sou misye nenpòt kòman. Jan m wè w ap kouri a la, ou genlè pran nan cho. Sa se pa Jeff? E mwen pa, a gen la frè. Ou poze menn? Mwen tèt frèt menn. Apre sa, sa k gen menn? Bon konnen, nou poze frè. Oh, apa w vin Brezil tou menn? Ou konnen kòman bagay yo menn. Mwen pa nèf la m toujè, m misye pale, m di misye, di m kòman bagay yo ye. M pa anpil konprann, m di wè bagay yo. Anben se konsa bagay yo ye menn. Di m non, kòman w wè Brezil la ye la menm? Ou konnen, bon, laverite isi ti jèn, gen aktivite, epi bèl bagay nèt, bagay nòmal, ou konprann? Bagay nòmal, men èske ou gen anpil tan isit la? Ou konnen. Oh, Makin. Oh, byen la piti. Ah, ou konnen nou poze, man, sa k ap fèt? Ah, ou konnen nou poze, men. Pa janm wè w menm, non, sa k rive? Chè, mwen pa nan de sa, fout chita la, paske m pa. Chè, banm fout chita la menm. Bwa yo fredi, papa. Mwen pa nan de sa, mwen pa nan de sa, m p ap ka ret anpil, se pa la vwa. Chita la lonm nan fò. Chè, li mwen tou, men, m pa gen kachèt sou mwen, papa. Fòk mwen prale, men, nou p ap ka pale, non, sa k rive? Ou konnen nou la menm. Nou pa nan de sa menm, chak jou menm bagay. Ah, ou konnen nou poze, baz, nou poze, men. Chè, moun k ap ban m pwoblèm la, nèg vin fon ti chita. Li pa menm konnen si m soti deyò la. E pou li menm, li konnen m anndan kay la. Tèt chaje, men nou tèlman dezòd, papa, fò l ba w pwoblèm menm. Pa dezòd, monchè, ou konnen bagay yo jan yo ye deja. Ok, m konprann. Ah, ou konnen nou poze, baz. Monchè, an palan de sa menm, ou pa janm rele m menm. Monchè, e pa pa janm rele w non, menn. Kot bagay la nou te pale a? Ki bagay li ye, freo? Kot brezilyèn nou an t ap lage nan men m tann dat la, menn. Ah, ou pa janm ban m bri, paske mwen janm bagay mwen, kou cho e kwit, wi, freo. E pa kou cho e kwit, e pa kou cho e kwit, menn. Paske nou te gentan pale yon bagay deja, menn. Men sa w ap fè bagay, ou toujou sou sa? Oh. Bon, m rive sou sa, fò w mande m si m toujou sou sa menm. Non, pa, paske mwen, ou konnen kòman bagay yo ye, mwen, ou wè m kontan m chita la, kon cho e kwit. Ebyen, al dèyè l non, menn, al dèyè l non. Sa w gen sou ou? Monchè, m pa gen anyen sou mwen la, baz. Sèlman telefòn mwen m gen, m pa t konn si m t ap kwaze avè w tou. Ou pa chak katon menm, menm, menm? Ah, anyen. Bon, ou konnen m fèk vin nan peyi an, e kòmsi w Kongo m ye la. Ah, men eskize m. Ou konnen m poko gen bagay sa, monchè. Monchè, ban m di w yon bagay, paske ou wè la m pa nan pèdi tan la, ou konprann, paske m deyò lontan, m deyò lontan la, paske kòm ou menm w ap voye m la, paske lè m ouvè lakay la, ou pa kwè manman m ap ban m pwoblèm pou m, ou konprann, paske ou ka konnen m anndan, lè l rantre anndan l pa wè m, l ap, ou konprann, l ap pale anpil, ou konprann. An palan de sa, ou pa gen anyen sou ou, fò ta jere m avan m ale. Bon, mwen ka gen de twa mwa nan peyi a la menm. Ou menm, konbyen tan ou fin? Ah, men nou, nou ban m 5 mwa isit. Ok, nou ban tan, men nou te anvan nan peyi a, men. Mwen tou anvan. Men apre sa, an palan de sa, èske ou gentan gen rezidans? Non, m poko gen. Bon, m gen patnè tou, men ki konn jere bagay sa yo, men èske ou menm ou konn moun ki gen rezidans? Mwen m pako genyen, men misye ka ede n. Men misye ka ede nou, men fò m pale ak misye pou m ka jere sa pou nou, ou konprann? M te di nou kòman n ap jere sa. Non, ak misye m ap pale, m ap ba misye yon bri, epi sa k tonbe, m ap fè w konnen, ou konprann? Enben men, pa gen pwoblèm, but m pral vini, m pral la sou lòd mwen menm. Bon, pa gen pwoblèm. Aprè yon lòt fwa men. Pa gen pwoblèm. Pa gen danje mon frè. Wi, n ap pale men. Enben n ap pale doudou. Respè. Yeah. Se misye. Se vin nan peyi a tou men, se vin anvan m pa. Fuck man. Sa pa janm ban m yon bri, misye nan peyi a pa janm ban m. Kote m ye la m pa sou Sèlman telefòn mwen m pa. Wè, ban m di w. Ou mèt al dèyè fanm nan men, m ap gentan jere w paske m gon kòb la men, m poko menm chanje l. M gon kòb la, m fèk gen, m poko menm chanje l. Chanje m al chanje l la epi tou, m ap tou jere w depi w vin ak fanm nan. Chè, an palan de sa, ban m di w, pandan w pale de telefòn nan la, ou gen kòb ou pral chanje, ou gen telefòn, ou konprann? Pandan se tan lòt jou ou te fèk kwaze avè m nan, konbyen telefòn ou te wè nan men m? De m te wè nan men m. Gade kounye a pou w wè, wè sa, li tou kraze, gade, gade. Kòman l fè kraze la baz? Monchè, li tonbe, li tonbe, lòt la tonbe ansanm, ou konprann sa m di w la, pandan nèg kouche sou kabann yo tonbe, ou konprann? Epi l kraze freo, ou konprann? Men la m bezwen yon telefòn pou m fè kontak, ou konprann sa m di w la non? Wi. Ebyen ou mèt al jere m fanm nan men. Apre m ap ba w kòb pou achte yon lòt telefòn. Non, ou gen yon lè pou jere m li bon la menm li men sa pa ka li bon m ap fè rele. Sèl sa m genyen freo, m pa kwè m ka ba ou l. Non ou mèt jere m li, w ap achte yon lòt ak tele ak kòb la paske e rele pou m rele l. Ou konprann sa m di w la, men la li pa menm sa pa menm ka pran WhatsApp la byen menm. Ou konprann sa m di w la non. M pa ta vle pèdi kontak mwen. M pa ni pou m ba w pou m ta ba w non. Kòmsi m pa vle pèdi kontak mwen, m gon moun k ap gon transfè m mwen menm. Men non pa gen pwoblèm, m ap jere telefòn nan epi lè m jwenn avè w m a ba w sim nan. Lè w achte lòt telefòn nan, pase de twa minit la m ap rive sou ou. Ou konprann sa m di w la non. M ap tou ba w sim nan. Si gon moun ki gentan rele w. M ap di de twa minit m ap rive sou ou. Sexy girl yo. Oh, madanm. Trè byen wi madanm, e ou menm? Trè byen wi. M pa wè w menm, m pa tande w, kòman w ye pitit? Tèlman pa gen tan, e sa fè w pa wè m pitit, ou konnen. Pa gen tan ditou ditou. Se yon kesyon de tan, de tan k ap kale nou wi. An palan de sa, m gon bagay pou m di w pitit. Epi w pa t rele m? A ou konnen, m pa gen tan pou m pran moun nan telefòn. Ou pa konnen make m? Ti gason gran pa fout yè wi. Gran jan nwa? Nan mwen kiyès wi sa l Avan yè li fè m sezi, li pa gen anyen non, li fè m sezi. Pandan m ap pale avè l konsa, m ap fè yon apèl, mwen di talè m ap pale avè l, li di m lari a cho. Kman lari a cho? Li pa konnen non pitit, li di m lari a cho, n ap gentan pale, n ap gentan pale, l kouri l ale, lari a cho. Antouka swiv pou wè sa l ap di, si l di lari a cho, paske. M ap swiv li pou m wè. M p ap rete non, e pase m ap pase epi m wè w, m pran m apwoche la. Enben n a gentan pale madanm. N a gentan pale tande. Enben ok. M ale. Dakò. Ban m di w menn. Ok menn, m ap pran telefòn nan sèlman 2 minit fò ta gentan rive a fanm nan menn. M pa p rete paske fredi an rèd, fò m al lakay mwen. 2 minit fò ta gentan rive a fanm nan. Pa gen pwoblèm. Bon m p ap dire 2 minit. Mèt tann mwen 5 minit sèlman. Se yon sèl telefòn nan m genyen menn. M pa ta ka ba w l non freo. Mache telefòn sa chè nèg. Ou pa ka tann mwen 5 minit. Ou di m 2, mwen m ba w 5. Kiyès nan yo k pi bon? M ale non, m ap oblije tann 5 minit men m pa ta ka rete non baz. A men nou pa gen pwoblèm, jere m li monchè. M pa ta ka ba w non men. Li pran tout sim, li pran tout sim nèt. Tout sim baz. Ou wè m fèk achte l la menm. Ale rapid, ale rapid menm. Non, sa ba se sa m t ap tann sèlman, ou konn sa m di w la. A men m ap plase, m ap plase. Tann mwen la wi. 5 minit menm, li pa Tann mwen. deplase non. Pa deplase, ou konn sa m di w la non. M ap rive sou ou. M ap tann ou la. Rapid menm. Fòkè a di m tann li pandan 5 minit la. Byen tann 5 minit lan epi tou, m pral manje sa, m pral boule sa menm. M pral byen boule sa. Pandan 5 minit la menm, misye ban mwen la, m pa kite l, misye ban mwen la, se pa m son telefòn nan, son telefòn. Mwen konnen l pral mande m kòb. Kaka wè se m gentan bay telefòn mwen. M ap bay yon kout, m ap di m te peye misye. M ap di m te peye misye deja. M p ap bay yon goud. 5 minit, m p ap bay yon goud. Misye gentan pran bèl telefòn mwen la. Mesye, dat sa 5 minit lan poko rive mesye. M pa gen lè nan men m, m pa gen telefòn. Fò rive wi menn. Men dat misye ban m 5 minit la mesye, èske 5 minit sa poko rive? Maken, kounye a m wè w byen fre, kote w pral la kounye a? Ah, ou konnen mwen menm toujou fre, m pa wè okenn kote. Men ou bliye si ti sòl ap vini jodi a? Ah, e vre m bliye sa vre wi. Ou bliye, afè medam yo k nan tèt ou zafè w bliye a. Men kòman, ou ka pral chache yo sou non mwen manman? Ou menm ki pral chache l, kòman mwen menm non, pa t konnen ou k pral chache l? Jan, e sou lari m ye la, e soti m ta pral soti la? Wi, ou gen randevou a medam yo? Pa randevou manman, ou konnen nèg pa ka rete chita anndan kay sèlman, ou konnen bagay yo kouman yo ye deja man. Afè medam sa yo m di w w ap gen pwoblèm avè l. An palan de sa man, w ap ban m kòb machin nan, m pa gen kòb machin, m pa gen anyen nan men m. Ou pa konnen mwen pou ta ba ou l? Ah, men, la, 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 se kado ti manman, mesye. Piga misye bon sou mwen non mesye. al chache fanm nan. Non, misye genlè p ap vin ankò. Misye bon sou mwen mesye. Sa pou m fè la menm? Genlè e lakay mwen pou m tounen wi. M ap tounen antre lakay mwen. Si misye vin ak fanm nan, l konn kote m rete, l ap mennen fanm nan ban m lakay mwen. Non. Fò m tounen lakay mwen. Men non. Al dèyè pit la ban m. Mèsi manman, mèsi manman. Bon, m p ap rete tou, m ap tou ale paske m p ap kite valiz mwen. Non, non, m p ap kite valiz mwen, m ap mete tablèt mwen nan valiz mwen. Non, men ale non. Ok. Al dèyè pit la pou l pa rete twòp nan dlo vyann. Non, non, m ap vini. M ap gentan vini paske lè li te ban nou an vre, n ap gentan vini. Bon, m ale wi manman, m ap vini. Dakò, ala Bondye. Ok. Wi, m al prepare yon ti ji pou pit la, l ap vini. Wouch, Jezi, pwoteje. Mesye, Bondye beni nou. Nou sot poze nou la? Ok, apre sa nou anfòm? Nou anfòm, gras a Dye. Tout moun anfòm, gras a Dye. Men nou abite tou pre bò isi a? Pa twò lwen la, non, nou abite nan menm Ok, men èske nou konnen Bondye renmen nou? Nou konnen sa. Nou konn sa. Ok. Se li ban nou souf de vi, e plizyè ki gentan ale deja, sitou nan 2020 sa. Ok, men nou menm nou la toujou. Nou la, li pwoteje nou jiskaprezan, pèsonn pa janm kite nou. Ok. Men èske m ka envite nou pou n vizite legliz kote m mache a? Wi, ou ka fè sa, ou ka envite nou. Bondye beni w sè Olange. Bondye beni w frè Fou. Èske w reyalize sèl Bondye lè l fin itilize Kilè m pa wè sè Samantha maten an legliz la? Ah, pastè vrèman nou pa wè sè a nan legliz la non. Men kisa w panse si nou ta pase lakay li, nou ba l yon priyè? Monchè, t ap vrèman bon wi. Trè enpòtan, pastè, trè enpòtan. Ebyen, an nou ap fè sa. An nou ale. Ebyen, pa gen pwoblèm, pastè. Pa fè, men makenn wi. Kòman nou ye la? Pitit sè a wi. Nèg ap fè ti mache la, ou konprann sa m di w la, nèg ap fè ti mache. Kote nou prale la menm? Bon, se lakay ou nou prale wi. E manman m lakay la la? Men w ap tounen avè nou. Ah, m pa ka tounen non, paske m gon bagay trè trè enpòtan m pral regle la. Enben, n ap wè. Anben ok, n ap wè. Men fò w fè pridan, pitit gason. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm, pitit gason. N ap wè. Anben ok. Enben ok. An litij, pou mwen ou toujou la. Sa genyen w fache konsa? Depi w wè m fache, se yon bagay ki pa fè m plezi. Sa w genyen? Samdi a kote w te ye samdi a? Samdi a m te lakay mwen wi. Ou te lakay la? M te wè w samdi a wi. Kibò? M te wè w ansanm a Mackenson, ou te kanpe ansanm a Mackenson. Mwen menm? Wi, ou menm wi. Non, se pa mwen menm ou te wè. W ap di m manti? Non, se pa mwen menm. Si w di m manti ankò m fout w yon domen. Kisa? Wi m ka ba w li. Non, ou pa ka ban m domen, se pa mwen menm ou te wè samdi a. Men poukisa ou di m nan manti a? M pa konnen. Pa fè san m gate non. M pa konnen, se ou menm ki konnen, mwen menm m pa t sòti samdi a, lakay la m te ye. Ti chen sa ou wè yo rele Mackenson nan, se tenten l ap mache fè nan lari a wi. Pran konsèy nan men l. Koute l non. Mackenson nan m pa menm konnen menm. W ap konnen. W ap konnen. Kite yon lòt jou m kontre avè w ankò. Ok, legliz la tou prè bò isi a wi. M ap kite adrès la pou nou paske nou ka pa konnen. M ap kite adrès la pou nou, n a pase ban m yon ti vizit lè nou gen tan. M pa pwomèt ou jou a espesyal non, men sanzatann konsa n ap vizite. Ok, piga nou bliye non. M konte sou nou wi. Ok, se sè Naomi? Ok, n ap vizite. Enben ok, m ap tann nou. Dakò. Dakò. Ok, ou menm. Ke Bondye beni w. Dakò. Papa e tou prè a la menm. E yo min, m te vle mande w sa min. E sa k te pase avèk ti patnè a min? Avèk patnè, sa k te avèk baton an tou move a? Wi, misye, sa k te pase avè l menm? Monchè, towo sa m poko janm rankontre l ankò pou. Mesye, sa madan machin di a? Jan m te bezwen misye, mesye! Ban m rive pou m wè se pa misye paske m bezwen misye mesye pou l al chache ti sè m nan ansanm avè m paske manman m ban m yon kòb la m pap ka gaspiye mesye nèg pa gen anyen nan pòch li non. Ban m rive kote misye pou m wè se pa misye ki nan machin nan. Oh, sa k gen la menm granparan? Oh, patnè pa m, sa k gen la menm? Wap byen pase la wi Edi. A ki bò sa man? Nou konnen nou poze menn. Sa w fè la menm? A m poze menn, trankil mwen yon moun m ap tann la papa men. Epi m te byen bezwen w la wi freo. Ebyen sa k pase la menm? Monchè m gon ti sè m la k ap sot san pa w la. Ou konprann sa m di w la? Se ou menm m oblije jwenn avè w la, ou oblije al chache ansanm avè m. Sa w ap fè menm bagay? Eben, pa gen pwoblèm, man, pa gen pwoblèm. M pa nan moute devan non mwen. Nou pa gen pwoblèm, man, nou pa gen pwoblèm, man. Nou konnen bagay kowona sa, oblije pran dè mezi de prekosyon pou bagay, man. Anben nou pa gen pwoblèm, m ap moute dèyè a, freo. Ou mèt moute dèyè, baz. Pa gen pwoblèm, man. Bon, ann ale non, ann ale non, m prese la wi men, nèg sou lari la freo, ou konprann sa m di w la? Ann ale, m prese rive rapid tou wi papa. Ah, misye, jan m anvi wè ti sè m nan vre men m pa, ou konn sa m ap fè la? M konn m pral fache, rive m rive lakay la, m ap tou depoze ti sè m nan epi m pran lari, ou konprann sa m di w la non? Ah, ok, men li gentan rele w, li gentan la? Li gentan la deja, l ap tann mwen la deja, ou konprann sa? Se sak fè m toujou devan. Oh, pap ka bliye ou se dènye ranpa nan moman dezespwa. Se kiyès? Se pastè Remy, dyak Renoir. Mwen gen, menm lè mechan. Bondye beni nou. Amèn wi, se nou. Trè byen wi. Nou pa wè w legliz la, nou pase vizite w. Mezanmi, m pa t al legliz non. Ou konnen nou la. Nou la. Wi. Se trè enpòtan wi. Kòman fanmi an ye menm? Tout trè byen Jezi. Mè wi, mè wi, mè wi. Se sa l ye wi. Nou pase vizite w la pou nou wè kòman ou ye ak fanmi an. Konnen nou anfòm a Jezi. Se sa, se sa. Enben, sa vle di fò n ta fè yon ti priyè nan kay la la avan nou ale. Se trè enpòtan, pastè. Se sa. Ebyen. Arete menm, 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 ou konprann? Li lwen la, men. Non, li pa lwen, nou prèske rive la, nou prèske rive. Oh, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, men. Nou prale, men. Tèt chaje. Bon, dat m pa wè w, men. Sa k regle, men? Nèg la, nèg la, men. Manman m k ap ban m pwoblèm sèlman, li pa vle kite nèg fè way, men. Ah, granmoun yo, papa, e konsa yo ye, men. Men, e pa fòt nou, ou konnen fò moun nan fè pridan, men. Konprann kòman bagay yo ye, men. Li pa ka lage w konsa, konsa, men. Men, ou konprann, si ou konprann sa m di w la, ou konnen nèg lari m ye, manman ap ban m pwoblèm, monchè, ou konprann sa m di w la, m pa vle di sa devan manman m non. Non, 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 ou konnen. E nou menm nan, ou konprann sa m di w la non. Granmoun e konsa granmoun yo ye, baz. Yo, m pap kache, nou la konn ti patnè ki sot Chili, m bon sou misye sou yon telefòn wi freo. E vre menn? Shit! Ti telefòn mwen an pat menm bon menn. Telefòn nan tou kraze nan menm freo, misye ap di m pou m bay yon brezilyèn. Ou konprann sa m di w la, m bon sou misye frè. Bon, nèg Chili renmen brezilyèn wi papa menn, pandan se tan w ap di sa baz. Depi yo tande brezilyèn tèt yo cho baz. E pandan se tan bon m di w li pa menm pale pòtigè menm non. Ah, enben pou kòman li pral fè jere fanm sa la menn? Mwen menm ki pou tradui pou li. Oh oh, pap ka chita tout tan w ap tradui a pou moun nan menn. Yeah. N ap chante senp kreyòl. Di moun ki mete nan Jezi yon konfyans ki san mezi, yo kapab pa janm tonbe, delivrans yo asire. Ak konfyans nou va mache. Ak konfyans n ap triyonfe, ak konfyans jiska lafen, Bondye va louvri chemen. N ap fè yon priyè pou sè nou. Nan lapriyè. Sòm 121, Je lève mes yeux vers les montagnes, Senyè nou di w mèsi, nou ba w glwa, louwanj ke ou menm sèl merite. Nou leve fanmi sa a devan w nan moman sa a, kote sè nou pa santi li trè byen, Senyè lonje men w sou sè Samantha. Se konsa nou priye w nan non Jezi Kris ki viv o syèk dè syèk. Amèn. Bon. Monchè m poze ak misye, men nou rive la wi freo. Ah nou rive menn. Ya ou mèt kanpe la nou rive wi. Ah men pa gen pwoblèm menn. Oh gade gade m wè ti sè w la la vre papa. Nou rive, nou rive. Ah men ok baz. Ah ok nou pral n ap rele l menn. Dakò pa gen pwoblèm patnè m. Ou mèt rele l wi baz. Ya ou mèt delòk pou mwen wi m ap desann la. Pa gen pwoblèm patnè m. Se dat m pa wè misye menn. Se se. Lavi vre menn, tèt chaje, gad kijan m vin kwaze a misye menn. Oh sista, mwen menm ok pase m pap ka rete non, bon mwen la menm. Ebyen nou moute nou moute pase m pap ka rete anpil ou konprann. Map tou ouvri pòt machin nan pou ou pase m avè w patnè la, map ouvri pòt machin nan pou ou. Moute non, moute non, moute non. Shit! Jan manman m te anvi wè w. Kenbe, kenbe sista, kenbe, kenbe. Bon moute papa. Nou, pandan n ap vini la, nou rankontre avèk pitit ou deyò a, k ap pati. Ah, ok, li gen nan ti fi m nan k ap vini jodi a la, al chèche l. Ok, ok, ok. Li ap soti kote papa l. Ah, se trè enpòtan. Men, sè Samantha, fò w fè l ale vit, wi. Bon, dènye sa, se bon, tout sa m fè pou l al legliz, li pa vle al legliz. Li plis rete a zanmi, l ap mache avèk zanmi. Sa ede m priye pou li, pou Bondye fè tout bagay li te ban mwen. N ap fè sa. Ebyen pastè, nou p ap rete non. Bon, nou pa rete non la. Mèsi pou priyè a, mezanmi. Ebyen pa gen pwoblèm sè Samantha. Ok. Men n ap wè wi. Dakò, salye madanm nan mwen. Dakò. Mèsi Bondye. Li banm story a byen paske menm lè a m te vin wè misye an retou ap kouri tout boule m. Lè m di misye sak genyen misye di misye di pa gentan pale, pa gentan pale. Misye pa kanpe pou l pale avè m. Depi la m poko kwaze l pou l ko banm story a. Pou m te pale misye. Lè misye patnè sa mwen ap pote boure sou li a bout baton sa misye toujou gen kanpe lwen sou li. Pa pote boure sou li nenpòt kòman. Hey! Bon nou kwaze w te wè l ta kouri tou. Genlè kèk zak li fè, genlè l bat patnè an tou wi menn. Se pa zak. M pa panse sa. Kanmenm se yon kwazman, fè kèk bagay misye dekouvri kay patnè a, li wè si l pa repliye l p ap bon pou li, li oblije kouri. Paske danje sa papa, misye toujou gen zam sou li frè. Non misye e mèt peyi a li ye. Misye toujou gen zam men m te pale Tony, m te di Tony pa pote boure sou. Yo, yo, m rive, m rive, m rive la wi. Ou rive la men. M rive, m ap desann la fo, m ap desann. Ok, pa gen pwoblèm baz. M ap desann. E la w rete baz? E la m rete paske ou konn, ou sa fè m di w rete m nan bout wout la paske m prèske rive men baryè m nan la. Ah ok, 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 m wè, m wè, m wè. Paske m pa vle pou manman m wè si te ou menm e di, si te ou menm l ap di m pa peye. Ah ok, ok. Ou konprann sa m di w la non? Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Ok, m ap tou desann. Pa gen pwoblèm, m ouvè pòt la pou ou. Anben ok. Dakò. Mèt tann mwen la, banm salye nou. N ap pale wi, n ap pale, ou mèt lase wi. Anben ok, n ap pale. M ale non sista. Manman! Nou rive! Wi, pitit fi m cheri! Mezanmi, kòman w ye? Ayayayayay, tanvi w anpil wi. Kòman w ye, kòman papa w ye menm? Li byen. E lòt moun yo? Tout byen. Mezanmi! Chita, mwen chita, mwen chita, wi papa. Mwen chita. Men valiz demwazèl la. Ou bouke. Ou bouke. Enben antre non, al chanje sou. Antre, antre, al chanje rad la. M pral prepare yon ti manje pou ou. Sèl pou li, sèl pou li manman. Pou ou tou. Manman mwen m pa rete. Ale m ap soti. Kote w prale Maken? Manman m ap vini, m ap vini ou konnen. Ki bò w prale w ap vini an? Ou pa janm chita, sa w fèk vini ou pa ka chita pou fon ti pale avè l pou Manman m ap retounen, ou konnen m ap retounen m bliye yon bagay deyò a la. Kisa w bliye a medam yo gen randevou wi. E pa gen randevou manman, m ap vini tande manman. Wi, a yo pa gen randevou. M ap vini, m ap vini. M konnen w. M di a sa w gentan wè eta w. Pitit o, tèt chaje. Misye nenpòt kòman, misye frajil. Misye pa tande tale, tal pot bouda l ale. Men, ou konnen, ban mwen. Ou a 5 è la menn, m gon randevou la menn, w ap vini wi. Ba w lakay ou menn. Pase bòn apremidi menn. Ok menn. Konnen demen lendi nèg pral travay papa, nèg pa ka ret nan lari a travay. Ok frè. Ok menn. N ap pale. Yeah. Sexy girl yo. Sexy girl yo. Wi, pandan se tan m di la, ban m rive sou pak la avan pase m konnen ou toujou renmen pran ti plezi sou pak la la. Pa gen pou ale la, paske mwen te Ou pa mache ak djakèt? Non, pa mache ak djakèt. An palan de sa, e pa sa ki enpòtan an, konvèsasyon an, sa nou t ap pale enpòtan wi. M gen bras pou ou. Wi, m gen bras pou ou. Ah, ou konnen, ou konnen bagay yo ye deja, ou konprann? Ann serye. Sè bras m genyen an, m gon ti patnè ki sot Chili. Ou konn sa m di la? Men misye di, oh, l pa renmen Ayisyen, se brezilyèn li ye. Ou konn sa m di la? Kòm m wè ou menm ou sanble ak yon brezilyèn, la nou pral prepare nou pou nou jere misye. Ah, ou konnen, ou konnen kijan w ap fè. La wè ou remete w mete w ap fè, Bonjou! Ah, si w pa ka fè l byen tou, di m, mwen, bagay la pa konsa. Ou konprann? La, m ap oblije, m ap di misye, prezidan nan, prezidan nan, ou menm. Ah, monchè, sa ou menm k ap jwe may pou pran lajan nan men misye, lè w fin pran lajan nan men misye, kounye a ou pral jwenn avè m pou separe l. Ou konn sa m di w la non? La, degaje w la, mete ti kreyòl la, lè w ap pale kreyòl la, men, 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 la mwen m ap tradui pou ou. Tout sa ou pa ka di, m ap di men sa l di, men sa l di, men sa l di. Ou konn sa m di w la non? M ap met may pou jere misye an men, kontinye fè foto w la, epi mwen menm la, se paske kounye e sou lari a m ye bwat konsa. Anben n ap pale nan telefòn. Nenpòt lè misye ap pran m ap rele w pou m vin ansanm avè misye. Anben nou pa gen pwoblèm. Kounya la m fin kwaze avèk Taïna la. Fin kwaze avèk Taïna la kounya la. Kot lòt medam yo menm kounya la? Sa m tande a e pa vre? Make wè ou non. Non, ou te banm di konsa vre. Make. Di m non. M kontan pou ou. Konsa, m pa janm wè w. Bon, ou mawon, depi lè m fin fè sa pou ou, m pa janm wè youn nan nou menm non. Ou lage m, ou te lage m pou mechan manje m, men mechan pa manje m. E pa vre, e pa vre, e pa vre. E pa vre monchè. Kòman sa? Di m sa k tonbe menm nan. Anyen, piske ou pa wè jenòm nan, li pa di w anyen. Non, m poko janm wè l, ou pou di m, ou pou di m sa k pase, apre sa k fin pase sou plas la, la di m sa k tonbe. Bon m ba w. Kote w te jwenn avèk nèg sa w te pran mwen an la? Ah, ou pou di m, m pa ka kounye a m pa ka di w kote m te jwenn avè l, di m. Di m sa k tonbe kounye a apre m a di w. M ap pale a mesye a byen pwòp. M kòmanse pale a mesye a. Men mesye a pa gen langaj pou mwen. Ou konnen fanm tankou nou, nou menm se nèg machin nou pran, ou konn sa. Ah, misye kòmanse pale, li mande m nimewo telefòn mwen. M ba l telefòn mwen pou l mete nimewo a pou mwen. Apre, m mande mesye a, ou gen machin? Li di, non avan sa, apre m wè yon lòt jenòm k ap pase, epi ti kle l nan men l. L ap vire ti kle a, l ap vire ti kle a. Lè sa, li tande m ap mande nèg la si l gen machin, li di non. Lè sa, nèg la di m ka ede nou. Lè sa, mwen m ap di wi, yon woulib mwen bezwen bagay sa yo. Lè sa, m mande l si l gen machin, li di non. M pale telefòn mwen nan men m, m al jwenn lòt nèg la. Men lòt nèg la, ou pa gen tout la. Li kòm ou pa kwè non, bon bagay li ye wi. Bon, si m di w yon bagay, bon, fò m di w yon bagay byen. Fò m di w yon bagay. Si m di w ou pa vle, e mwen k voye misye wi. E mwen voye misye pase patnè a pa vye man, misye pa jere man, m voye patnè m nan ay pran fanm nan nan men misye sou plas la. Sa pa wè Stacy ansanm avèk Dayou? M poko wè yo non, m poko wè yo. Pase m poko wè yo. E ou k voye nèg la? Wi, mwen voye l, mwen voye misye ay retire. Misye fin di l ap jere m, li pa jere m. Jan m wè bagay la, m santi sa wi m pa kwè. Paske nèg la pase a ti kle l konsa la, ou woule l, epi nèg la annik kanpe, m sezi paske ou konnen nan Brezil lè yon nèg ap pale a yon fi, nèg la pa pwoche sou li, l pè pou si se madanm li. Mwen nèg la annik pran men m, li ale ansanm avè m nan machin. Akin p ap dòmi, Akin p ap dòmi pou ou. Ah, w ap panse wi. Akin p ap dòmi monchè. Akin p ap dòmi. Hey, sa e pa machin nan non. Kisa? Love ak Maken? Wi, yo menm. Eh! Ou panse bagay la bon pou ap di Maken? Ann al pou yo. Ann al pou yo.